Mwen trè byen avèk Jezi. M vin pataje kèk bagay avè nou paske m te fè rechèch sou sa epi m di fòk m pataje sa avèk nou ki sou chanèl mwen an. Sa m pral di an la, m konnen gen anpil moun ki kapab inyore sa paske yo ka di konsa ke a kilè misye te konvèti, kilè misye te renmen Bondye pou l ap vin pale konsa. Pa bliye tou, Bondye sèvi avèk nenpòt moun pou pote yon mesaj ale. Nou ka pran egzanp, lè Jezi te vini, e kay yon chèf kontribisyon te desann, Zache, yon nèg ki t ap vòlè, fè yon pakèt bagay. Lè Jezi te vini, 12 disip li yo, yo pa t, youn pa t konvèti. A vle di, depi yon moun kòmanse ki, yon moun ki ap mache ak Jezi, ki toujou al legliz, ki renmen Bondye, Si Jezi ta parèt la, li pap okipe l de ou menm, se nanm pèdi l ap chèche. Se pou rezon sa, m vle nou konprann, gade videyo a depi nan kòmansman jiska lafen pou nou ka tande sa m pral di an, epi pou nou mete l an aplikasyon. Pa, paske m ap sonje epòk Noye lè Bondye te mande l pou li bati lach la sou tèt mòn nan ki pa t menm gen dlo. Anpil moun te di l fou. Noye fè lach la, tout moun te pran l tankou moun fou, epi lè gwo inondasyon an, yo te vin wè pou ki rezon. Donk, sa m vin di nou la, m swete ke nou pa inyore l, nou tande l, epi nou mete l an aplikasyon tou. Jan m te di nou, m se yon moun, depi Ayiti m te toujou al legliz, men dezobeyisans mwen fè m pèdi kontak a Bondye, men m chwazi reponn, reprann plas mwen. E m ap ban nou 2 siy ki vrèman enpòtan. Gen lòt toujou, men sa yo se ki vrèman enpòtan e ki te di depi Jezi gen pou l retounen, siy sa yo pral parèt. N ap kòmanse avèk larivyè Lefrat. Bondye te di lè nou va wè larivyè, lè nou wè rivyè a va sèch, konnen li pa lwen retounen. Klike kounye a sou YouTube, tape larivyè Lefrat, w ap wè lè l te gen dlo, epi kounye a, li seche, pa gen dlo ankò. Li kòmanse desann trè ba. Nan larivyè sa a, li gen yon seri de gwo gwòt ki gen yon seri de gwo espri ladan yo, ki gen yon seri de gwo bèt sèt tèt. E nenpòt lè antikris pral fè aparisyon li sou tè a, se lè sa bèt sa yo menm yo pral sòti pou devore moun ki pa t fè volonte Bondye pou fè dega sou tè a. Gen moun ki ka lage kò l anba pou l mouri, li p ap janm mouri. Gen moun ki ka foure yon kouto nan kòt ou pou mouri, ou p ap janm mouri. Paske lanmò p ap enpòtan ankò. Ou wè kounye a nenpòt moman yon moun ka mouri, li ka fè yon kriz kadyak, li mouri. Men, lanmò p ap enpòtan pou ou. W ap anvi lanmò, lanmò p ap pran w. E, men gen moun ki ka di konsa, ki kote sa ekri nan Bib la pou larivyè Lefrat? Ale nan Revelasyon 16 a kontinye. Revelasyon 16 a kontinye, w ap wè li. M p ap gen tan pou m li tout vèsè yo pou nou, men w ap gen tan pou li sa ki te pale de larivyè a. E lòt pi gwo siy ankò, se twazyèm tanp lan ann Izrayèl. Ou ka ale nan Nonb, chapitre 19, de 1 jiska 10, li pale de tanp lan, twazyèm tanp lan ki gen pou rekonstwi. Yo te bezwen yon pakèt, e, m kwè yo te bezwen yon seri de materyèl pou yo te fè twazyèm tanp sa. Li tèlman te difisil pou jwenn, yo pa t janm ka fè l. Èske w te konnen ke yo jwenn yo kounye a? Yon seri de gwo bèf wouj ki pa gen pwal sou yo, avèk yon seri de lòt materyèl ki te vrèman difisil pou yo jwenn. Yo jwenn yo kounye a, tanp lan pral rekonstwi la ann Izrayèl. Sa se kèk rechèch m te fè. Men m ap fè lòt rechèch toujou pou m ka vin pataje avèk nou, paske m s on moun chwazi. M ka di ke pou kote Bondye pran m, li ede m, li mete m kote m ye a, m s on moun chwazi. Se poutèt sa mwen vle rete fidèl lakay li. Donk, ou pral bezwen lanmò, lanmò p ap pran w. Oke? Ou pral anvi mouri, ou p ap kapab. Ou konn sa pou fè depi kounya? Just remèt Jezi lavi w. gen moun pa eseye fè yo mal. M ka di ke si toutfwa ou te konn fè maji pou yon moun, oubyen ou te konn tann poud pou yon moun, oubyen ou te konn ap, tankou si yon moun ap fè yon ti biznis, w ap fè de bagay pou moun sa pa avanse nan lavi l. M panse tout moun k ap viv sou tè a se pitit Bondye nou ye. Donk, non w ekri nan kaye syèl la deja. Sèlman ou bezwen tcheke l sèlman. Depi w tcheke l, ou deja youn pami moun eli yo. Gen tout, kòmsi tout moun k ap viv sou tè a, tout moun k ap viv sou tè a, non yo deja ekri, se pitit Bondye yo ye, non yo deja ekri nan liv lavi a. Men, li pa tcheke. Kisa pou fè pou tcheke l? Se pa fè kout poud dèyè moun, pa fè de bagay, si yon moun ap fè yon ti biznis nan zòn bò lakay ou a pou detounen moun sa, pa fè maji pou moun, remèt mari moun ki nan men w, remèt madanm moun ki nan men w, gen yon seri de bagay pa antre ladan yo, pa adore stati. M panse ke lè sa ou ap chache yon legliz pou mache, Bondye ap gen konpasyon pou ou, epi ou ka jwenn wayòm syèl la. Gen anpil kretyen ki toujou panse yo ka sove sou dezyèm retou Jezi an. Bon, m ka di sou retou Jezi Kris lan. Paske premye vini an, Jezi p ap desann sou tè a, l ap rete dan lèzè pou l anlve legliz. Men dezyèm retou an, se aprè setan, lè nou fè, lè tout moun kòmsi legliz fin fete avèk Senyè a dan lèzè, epi aprè sa, li pral retounen sou tè a pou l pran de moun ki te asepte mouri pou li. Men, l ap trè difisil. Ou ka wè sa k rete yo, sa ki asepte yo, li piti anpil paske ap gen anpil soufrans. Anpil sèvitè, sèvant Bondye panse yo kapab sove nan dezyèm retou an, epoutan li pral trè di. E aprè setan ap pase mizè. Paske kò sa son anvlòp li ye, ok, men vrè ou menm nan se nanm ou. Donk m ta swete ke ou panse avèk bagay yo, ou panse avèk tan, paske tan fini, pa gen tan ankò. M panse gen moun ki ka inyore sa m pral di an, yo va di ki pastè kounye a, m pa pastè, m jis te fè yon rechèch, m vle pataje sa avèk nou pou nou kapab ranje vi espirityèl nou. Gen yon seri de bagay just pa fè yo, pa fè moun mal, m panse Bondye ka gen yon konpasyon pou ou. Whatever sa w t ap fè nan vi an depi w koube w, depi w obeyi, Bondye ap fè w gras. Ou wè sitou bagay vaksen kowona sa ke anpil moun te gentan pran. Si yon moun pa mete 2 jenou l atè pou retire bagay sa anndan w, m mèt di ou deja la pou lanfè paske bagay yo trè konplike. Gen bagay nou pa ka di sou entènèt la, men bagay yo vrèman konplike. E kèt, pandan m ap di sa, lide m tou tonbe sou madanm mwen. M tou fon pale, m pat kòmsi vin la pou m pale de sa non, men pandan lide m frape sou sa, ban m tou di l. M ka di moman ki sot pase yo la, m soufri anpil. M soufri anpil e se pa paske m ta vle soufri. M te ka konsole m sou nenpòt moun. Men m gentan pran yon desizyon, m gon mach m ap swiv. M jis rete nan mwen menm. M panse ke menm si yon moun pa renmen w ankò, pa gen lanmou ankò, depi l te gentan marye avè w, l te gentan gon pitit avè w, bloke a, sa se bagay kòmsi ki pa gen bon sans. Bloke w sou tout bagay pou pa tande pitit ou, li pa vrèman enpòtan. M pa t anvi pale sou sa non, men lide m frape sou sa, m tou di ban m tou di l nan videyo a. Donk, konsèy m ka pote pou li, se yon moun ke m renmen anpil, si w ap fè yon chwa, tann mwen ale anvan w, petèt Bondye li menm li ka gen konpasyon pou ou, tann mwen mouri anvan. Paske al fè youn kounya, toutotan m vivan, e m mèt di ke w ap prepare pou lanfè, yon bagay ki p ap dous pou ou anpil. Yon bagay ki p ap piti pou ou, ni pou ou menm, ni pou moun ki asepte a. Paske divòs se yon bagay Bondye pa konnen. M ta renmen kòmsi si ou pa gen lanmou ankò ou just rete nan ou menm ok m ka toujou soufri men ou just rete nan ou menm ou just tann mal anvan epi ou ka fè yon chwa paske m ta renmen w sove nanm ou paske ou son moun ke m apresye m renmen anpil m ta renmen w sove nanm ou donk m pa bezwen kòmsi ou retounen ansanm avè m m pa bezwen kòmsi pou w vin jwenn mwen ankò kòm madanm ankò m pa vle e pa sa m vle men m jis ta renmen ou fè menm chimen avè m, ou rekonèt tò w yo epi ou vin jwenn Bondye, epi petèt Bondye te ka konpasyon pou ou. Si lè yon moun, si yon moun, lè yon moun kòmsi tiye tèt li, e si lè yon moun tiye tèt li, li te kapab jwenn lavi etènèl, li pa t ap peche. M panse m t ap fè sa pou ou, jis pou m rann ou erez, pou m fè kè w kontan. Petèt vi m te ka kòmsi yon sakrifis pou fè w plezi, m t ap fè l. Men a chak fwa m ta m reflechi pou m wè si m tiye tèt mwen, se mwen ki pral peri nan lanfè, m tann Bondye pran m pito. Men m espere ou ta gade video sa epi w konprann sa m di w lan. E menm si nou pa pale men pa kouri fè yon chwa ki pral vrèman konplike pou ou pi devan paske sa son anvlòp li ye pou sa wè nap gade la son anvlòp li ye e pa li menm ki ou menm se nanm ou donk guys m ta renmen kòmsi nou aplike e kèk bagay nan sam di an menm si ou pa ka fè tout men fè efò petèt ou menm ou ta eseye sove tèt ou menm paske gen yon lè bagay yo ou pap kapab ankò, ou pap kapab vrèman. Gen yon bagay ki rele antikris ki pral dirije mond lan. Gen bagay m pa vle di sou entènèt la. Mond lan gen pou l sèvi avèk yon sèl lajan. E chak grenn moun k ap viv sou li, moun sa ki rele antikris lan, li gen pou l kontwole moun sa. Chak grenn moun k ap viv nan mond lan. Humm. Bon, banm rete la, gen bagay ou ka fin di la epi li twòp pou ou. E m panse gen kèk bagay se petèt fas a fas avèk yon moun ou ka esplike l pou l konprann li. Men gen bagay ou pa di nan videyo. Men m swete ke nou panse avèk pi devan kisa k pase mond lan gentan boulvèse. Wè tou dènyèman la m te fè yon pòs sou Instagram, m pa yon pwofèt, m pa yon kòmsi yon mesaje men m santi gon bagay ki pral pase nan mond lan. M santi gon bagay ki pral pase, n ap wè kòmsi mond lan boulvèse. Ou ka panse twazyèm gè mondyal poko, e li kòmsi anpil kretyen, gen anpil moun ki poko kretyen, e twazyèm gè mondyal y ap tann rive pou yo konvèti paske yo te di se li. Men sonje larivyè Lefrat ki deja seche, sonje e tanp lan ki pral konstwi la, yo gentan jwenn tout materyèl yo. Sonje yo. Donk, m panse ke e fo pil fo pwofèt yo, nou deja wè yo. M panse Kesnel te pale de yon nèg ki di e li menm ki Jezi, anpil moun ap swiv li la, m bliye nan ki peyi yo te di m. E m bliye nan ki peyi yo te di m sa. E Kesnel te pale de sa. Lè moun yo te menm pran yon ti videyo ap fè yon pakèt bagay sou TikTok, nonm sa se Jezi. Egzakteman, se yon nèg kòmsi ki nan peyi, li di se li menm ki Jezi. Gen anpil fo pwofèt deyò a. Ayiti chaje, gen Sendomeng la tou, chaje anpil fo pwofèt paske yo te di dènye jou pral gen anpil fo pwofèt epi kòmsi tout sa ki te ekri nan Bib la, tout kòmanse akonpli. M panse ke videyo sa a, m panse w ap renmen l, w ap pataje l, e w ap fè yon lòt moun wè l tou. M panse l ap ede lòt moun. Donk, m pa pastè, m pa yon predikatè, m jis yon sèvitè Bondye kounya. M vle yon ajan syèl la. M panse ou kapab mete videyo sa an aplikasyon. E m panse l ap ede w pou lavi w. M renmen nou anpil, m pral fè lòt rechèch pou nou. N ap tounen yon lòt lè. Bye.